Wi, frè m, sè mwen k ap koute nou, e nou salye w dans le nom de Jésus, précieux Sauveur nou. E se zanmi w, se frè w, evanjelis Isnadin Bernadin, k ap pale avèk ou. Nou se moun Kabarè, an seksyon Kazal, nou abite lavil di Kap-Ayisyen. E kòm abitid, nou konn tande ke nou pa gen anpil tan depi n ap viv sou tè a, nou gen 15 an, e ke Bondye fè nou gras. Alò nou vle fè w konnen jodi a, se yon gran jou pou nou, paske sa ou t ap tann nan, e nan non Jezi li rive. Anpil moun ki t ap tann CD sa, ebyen nou di ou tande li avèk swen. E frè m, sè m k ap koute m, se pa yon felisitasyon pou nou di w men ki moun ke nou te ye. Se pa yon glwa pou nou di w men sa nou te konn ap fè. Men se yon obligasyon ke Bondye ban nou. Li di si nou pa pale pou li devan lèzòm, li p ap pale pou nou nonplis devan Papa a. E se rezon k fè ke jodi a, nou apwoche vrèman bò kote ou avèk temwanyaj sa yo pou ede w rekonèt ke ou menm k ap viv sou tè sa a, e o dènye jou, ou gen yon lanfè a evite, ou gen yon nanm a sove, ou gen yon syèl a ganye. Waw! Waw! Radio Phare. Radio Phare, la radio branchée. Nou menm, nou se youn nan moun ke Bondye pran lwen, e ke papa m, se te Guillaume Isnadin. Papa m, se te oungan Ginen, li te ye oungan Makaya. Papa m te konn desann anba dlo chak 13 novanm, li monte chak 14 novanm pou 1 an 1 jou. Ebyen, papa m te gon seremoni, li te konn trase dans le monde invisible, kote ou pale desann, twa Patè, twa Ave Maria, Djòvò Dòwonton, si Djò Yahweh. Ki vle di ke syèj Lisifè, kote Lisifè abite nan balkon 7 etaj ki make Bondye, Bondye, men se de miniskil. Ebyen, frè m ak sè m yo, papa m te rive genyen seremoni sa pou l te trase anba dlo, e ke a chak fwa ke l trase seremoni an, premye kout a son an se pou l fè l Rozenn ki reprezante Lafrik Ginen Onsidjò, dezyèm kout a son an pou l fè l ann Afrik ki reprezante Makaya Genbo. Ebyen, byeneme, pandan papa m te rive trase seremoni sa yon jou, epi li te komèt yon erè, paske ou konnen lòm nan, se li sijè a erè, lòm nan gen anpil bagay ki kapab koz ke l fè erè. Ebyen, Satan ledyab ki Lisifè, dans le monde invisible, li te chanje non papa m, li te rele l Dagofè Ginen, men sou latè, papa m se te Giyòm li te rele. Ebyen, pandan papa m te vin trase seremoni sa a, epi se konsa, Lisifè te wè ke olye ke l fè kout a son an Ozenn, li te fè l ann Afrik. Epi Lisifè te desann nan balkon 7 etaj lan, li te rele papa m, li di, Dagofè Ginen. Papa m te reponn, li di, si a pa ka bon ba, li di, ke fwe on sidjò daye la men fò nago na on sidjò e nou bila bila Kongo na on sidjò. E papa m te reponn li, li di l, e nou teke rasin genen pou nou boulou bigè, e nou manje sou bra n dòmi sou bra nou ya tapongwe kasamanbila. Ebyen, byeneme, kisa Lisifè te di papa m? Li te di, Giyòm, sa k pase w konsa? E pa w mele dyab yo bon mwen, ou kwè w konn premye kout a son an se Rozenn pou fè l? Papa m te reponn, li te di, eskize m, se yon erè k pase. E ke se mwen ki te trase seremoni an, m konn tout kote m te mete modpas yo, m ap kapab refè seremoni an. Lisifè te reponn papa m, li di, na on sidjò aloupti mandja mandja pa volo volo on sidjò, na on sidjò. Li te di, m regrèt sa pou ou, se ou k panse isit gen erè a repare. Apati de sa w fè a, se lanmò touswit li ye. E li di, ou mèt monte latè pou al di tout fanmi w orevwa. Ebyen, byeneme, nou te konstate, papa nou se te moun ki te gen anpil pren, ki te konn fè pale de li anpil o nivo satanik. Men nou vle di w jodi a, e ke Satan, li ba w pren, li di w kouri, men lè w bouke, li pa janm di w kote pou al poze. Sa fè ke nou swete chak moun k ap tande nou, nou swete w tande nou avèk swen pou w aprann konnen ke Satan ledyab la pou manje moun, Jezi la pou sove moun. Ebyen, byeneme, se konsa, vrèman, papa m te monte latè, lè l te vini, avèk dlo nan zye, li t ap kriye pou l al bòne Ginen, pou l ap mande padon, rele tout lwa Ginen mande pasaj, yo pa ka bay pasaj paske tout lwa gentan an konplisite pou vrèman kapab fè chant antèman l. Ebyen, byeneme, papa m te rive bòne Ginen, l bòne Makaya, avèk dlo nan zye, aprè l te fin bòne tout dyab sa yo, ebyen, misye te rive twouve l mouri paske li te kòmanse vomi san. Aprè misye te fin mouri, byeneme, e ke misye te gen 3 zan antere, mwen menm mwen te timoun de 6 zan daj. Ebyen konsa, pandan yon lè m soti nan yon savann, e nan peyi mwen, sou seksyon Kazal, kote yo rele Gran Savann. Ebyen, m te sòti nan zòn sa a, epi m te gen yon kafou nan peyi m, yo rele Kafou Sent Tenten Ti Manga Twa Pawòl. Epi m te ansanm avèk de kouzen mwen, youn se te monitè Djanprèl, lòt la se te prezidan Djanprèl. Ebyen, se pandan ke m tande yon vwa rele m Bènaden. M vire je gade, vwa a rele m Bènaden ankò yon dezyèm fwa. Nan twazyèm tèt kafou a, vwa a di m Bènaden. Lè m vire je m, li di m se mwen menm Lisifè, twòp pou latè boulvèse lemond. Li di papa w te avèk mwen e te minis li te nan wayòm nan, men papa w vin mouri. E pwosesis la poko fini, mwen vin reklame w pou al kapab vrèman ranplase papa w. Ebyen, byeneme, sa te vrèman yon pwoblèm pou mwen, paske menm kote sa a, m te vrèman twouble nan lespri mwen. M te tankou yon moun ke ki te gen yon manman poul a 101 ti poul nan mitan tèt li k t ap grate. Lè y ap grate konsa, se te pwoblèm. Alèd de sitiyasyon reklamasyon satanik, ebyen, sa te vin fè ke m te gen yon ti kouzen m ki gen 12 an, mwen m te gen 6 an, e dyab la te fè m manje kouzen sa a pandan nou te nan yon forè ansanm. Epi misye te vrèman gen bèf manman n li konn fèmen pou tire lèt, epi pandan misye fin tire lèt, bon, mwen m fin bwè byen pwòp, lè n ap sòti, epi misye di m, Ben, manman m gon seri de kabrit ki fèmen nan pak, pase lage yo pou ka fè yo pran patiray pou yo pa al nan jaden moun, m pral chanje yon lòt bèf. Epi m te di misye, timoun k ret avè w m, y ap pase m lòd. Misye di, a m fin ba w lèt ou bwè, monchè, ou ka fè sa. Dyab la di, manje l. Ebyen, byeneme, frè m ak sè m yo, kretyen k ap koute m, e ke Satan ledyab te antre nan lespri m, li te fè ke m resite yon priyè, e ke konsa misye te tounen bèf. Pandan misye tounen bèf, epi misye gen kat zago, epi li vin genyen de kòn, de gran fèy zòrèy, epi l pike kòn yo atè, epi l kòmanse vomi san, li te mouri. Ebyen, sa te fè m konnen de moman difisil. Depi lè sa a, mwen te separe avèk fanmi m. Se te nan forè m t ap viv, kote kabrit dòmi. Byeneme, sa te vin terib pou mwen, paske m pa gen moun k ap ofri m manje, m gen ti rad sou mwen, pa gen moun k ap chanje l. M te konn ap danse chanprèl Ansavo, Jeremi, Okay, Tigwav, Grangwav, Miragwàn, toupatou m te konn ap mache danse chanprèl. E ti rad sa yo te vin vrèman dechire, ti rad sa yo te vin tounen tè sou mwen, pa gen moun pou chanje l. Manje m pa t fasil. E lè pou m te kapab vrèman jwenn yon ti manje pou m manje, m grangou, nan forè kote m ye a, se te konn tounen kochon. M tounen kochon, m konn resite priyè pou m di, e nou jazi maza pongwe kasa banbila, e bila bila Kongo pou m tounen kochon, kochon nazaren, kochon barak, kochon mawon. E lè m tounen kochon, byeneme, pou m te al antre nan jaden manyòk moun, pou m mete bra nen m atè, m ap fouye manyòk moun pou manje, jaden patat moun, fouye patat moun ak bwa nen m. E lè mwen rive nan yon lè, m ap pral dèyè vye mango vè, anba pye mango, kache man kowosòl anba pye kowosòl, al kase bout kann moun nan jaden pou m manje. Se kochon m tounen, sa te fè m mal. Lè m jwenn ti po kann nan lari, byeneme, moun fin souse, m oblije pran yo, m souse yo paske se kochon m tounen. Lè w kochon, tout sa w konnen kochon manje, w oblije manje l tou depi se nan rit chanprèl ou ye. Ebyen, byeneme, m te konn dè moman difisil. E se konsa sitiyasyon an te vin ap evolye. Kounye a, byeneme, kite m di w, tout paran pè m yo separe avè m. Ebyen, m te gen yon matant mwen ki te grann sè manman m, e ke li te gen sis pitit. Ebyen, se pandan ke matant sa a, m ta prale lakay li apre ke m te fin manje ti kouzen m ki gen 12 an, ebyen, tout moun vin vrèman pa vle wè mwen. M leve ke m apral kay matant sa a. Men se dyab la ki t ap mennen m pou m te al manje twa nan sis timoun ke matant sa a genyen. Epi, lè m parèt lakay matant la, ebyen, frè m ak sè m yo, matant la wè m, l ap tranble. Kounye a, li mande m kote m prale. M di, matant, ou m anvi wè, m vin wè w. Li di, ale wè kèk zak ou fè. M di, non, matant, poutan se yon zak m fè vre. Kounye a la, lè m vini, matant la tèlman pè, paske l tande yo di kijan mwen ap vrèman fè fanmi nan pase mizè. Epi, se konsa matant la di, pitit mwen, si w wè timoun mwen ap jwe agoch, jwe adwat, si w wè y ap jwe adwat, jwe agoch ou menm. M di, wi, matant. Li di, m ap ba w jaden pou travay, m ap ba w bèf pou gade, m ap ba w kochon, m ap ba w lajan. M di, wi, matant. Li vin rive nan yon lè, byeneme, m santi chalè a wo sou mwen, m di m pral benyen. Epi pandan m di m pral benyen, toule sis pitit matant la pran devan, yo di yo pral benyen tou. Sepandan, kounye a matant la li menm, kounye a li vin pase devan m, l ap di m, pitit mwen, rete tann timoun yo vin sot benyen, w al benyen. M di, non, matant, se mwen ki te di m pral benyen anvan, m p ap rete. Men tout sa se dyab la ki fè sa, byeneme. M swete ke tout moun k ap tande m la, m swete ke w tande m avèk atansyon, paske anpil fwa nou konn vrèman vle retire tèt nou nan men Bondye pou n al lage l nan men dyab, men nou pa konn ki konsekans dyab la genyen dèyè l. Anpil fwa nou toujou tande yo di pran, men nou pa janm poze kesyon dèyè do pran sa k ap vini. E se youn nan rezon ki fè Leseyè oblije voye m pou m pataje avèk nou, pou m di nou, olye ke nou tande vwa Satan pou n obeyi l, tande lavwa de Dye, o dènye jou nou va gon kouwòn a resevwa. Ebyen, byeneme, se konsa, matant la pase devan m, li di, pitit mwen, kite timoun ya ale, ou menm rete. M di, non, matant, m p ap rete. Lè l bare m, li wè m pa vle rete, li di, m ap ba w jaden, m ap ba w bèf. Epi se konsa, byeneme, lè gade wè kòn kòmanse pouse nan tèt mwen, sa vle di demon an gentan mete m nan yon fason egzajere. Matant la pè. Kounye a, li di, si w wè timoun yo anwo, desann anba. Si w wè anba, monte anwo. Laverite, lè m rive nan dlo a, m jwenn timoun yo ap benyen jis anwo, m desann anba nan yon basen, byeneme. Ebyen, timoun yo, yo menm, Satan ale l antre nan lespri timoun yo pou fè timoun yo konnen ke yo ka fè m malfezan. Poutan, yo pa ka fè m anyen vre, Satan pral fè m dedouble sou yo. Timoun yo pran pòz se jwe y ap jwe, epi kounye a yo desann nan dlo a, lè yo rive nan basen an, yo fè yon wonn, yo mete m nan mitan, yo kenbe m, yo di, jodi a malfektè, tout bagay fini. Ebyen, byeneme, fòk mwen di w timoun yo te vrèman peze m anba dlo. M te bwè dlo nan nen m, bwè dlo nan bouch. Lè yo wè m pa souke kò m, yo konnen m mouri, yo lage m. Men sa se te plan dyab la. Ebyen, se konsa, vrèman, epi m te vin vrèman, dlo a pran m, li pati avèk mwen, lam dlo a voye m sou yon rivyè, sou yon sab, se yon rivyè l te ye, l voye m sou yon sab, epi m santi yon men peze vant mwen, dlo sot nan nen m, dlo sot nan bouch mwen. M leve, m pran ti rad mwen, m ap sòti pou m ale. M pa t gen ide fè timoun yo anyen. Nan rivyè a, genyen yon kafou kote yo konn vin bay Satan manje bò dlo a. Epi apèn fè sa, m rive devan yon kafou yo rele kafou Sent Tenten Ti Manga Twa Pawòl. Epi se konsa e ke demon an kanpe, li di m, kanpe la. Lè m kanpe, e demon an di m, ke fweda ye la men fò. Manje sou bwa, dòmi sou bwa, ya tapon gwe kasabanbe la, domen pou domen, zago pou zago, kòn pou kòn. Li di m, gade Bènaden, m pa rele w pou moun leve men bò kou, m pa rele w pou moun fè frekan avè w, okontrè, m rele w pou vin sèvi m, e pou tounen pou al fè timoun yo peye w sa yo sot fè a. Sa w tande a, byeneme, Satan fè m vize yon mòn, lè m gade mòn nan, m wè yon gwo wòch. Epi Satan fè m resite yon priyè, wòch la woule. Pandan wòch la woule, epi gen rivyè a, fason jan l ye a, li, ou konnen dlo a desann, li fouye rivyè a, gon gwo bit anba fon falèz. Satan fè m mete gwo wòch la anlè falèz la, m pran twa lòt jèn ti mwayèn wòch, mete len sou lòt, epi m mete pye dwat mwen sou yo, dènye wòch k anlè a, m met dwèt gwo pous mwen nan bouch mwen, m resite yon priyè, gwo wòch la tonbe nan dlo a, l pran twa timoun. Premye timoun nan, l pran, li voye trip la, l tonbe jis lòt bò. Dezyèm timoun nan, l krabinen tèt li, krabinen pye mwatye ale. Twazyèm nan separe l de mwatye, mwatye ret anwo, mwatye anba. Matant la vin gen twa lanmò yon sèl jou. Byeneme, ou pa bezwen mande m kòman m sezi. Paske lè m ap fè aksyon yo, demon yo anndan tèt mwen, m pa konn sa k ap pase. Men lè aksyon yo fin fèt, demon yo lage m pou m danse yon dans ki mele m. Se sa k fè jodi a, ou menm ke Satan toujou lage nan yon dans ki mele, m vle w konnen ke Jezi ka demele w nan dans sa a. Se rezon k fè ke nou vrèman ap di ou, zanmi mwen, fè anpil efò pou kapab rete nan pye Jezi. Se pa mwen menm ki met tèt mwen evanjelis la. Radio Phare, la radio de l'évangile. Si ou wè onksyon an sou. Radio Phare, Radio, la radio de l'évangile. Sentespri ki fè sa. Ebyen, zanmi mwen, e lòske timoun yo vin mouri, kounye a lè m ap parèt mwen menm m pran ti rad mwen m vire m prale. Kounye a lè m parèt matant la wè m. Matant la di, wouy manman m papa m nan lòt moun kote w ye. Alò le mo manman m papa m nan lòt moun kote w ye, sa se yon mo korab ke nou tout konn tande, anpil ansyen nou yo konn ap repete, e ke mo sa li vle di marasa do sou do sa ki vle di marasa dlo, marasa ginen, marasa danpetou. Manman m papa m nan lòt moun kote w ye. Sa vle di ke se yon seri de ansyen lwa, ou konprann, e ke ki te vrèman bay modpas sa, anpil moun ap repete l san ke yo pa menm konnen kisa l vle di. Ebyen, pandan matant la te di, wouy, manman m, papa m nan lòt moun kote w ye, li pete kouri. Mwen menm tou tèt mwen te vin cho, byenneme. Kounye a m te antre anba kabann matant la m al chache sere. Ou k ap konprann sa, timoun sizan m te ye, m pa te gen konesans. Aksyon an vin fèt, kounye a m tèlman sezi. Kounye a m pè, m konnen yo pral bat mwen, yo ka tiye m. M al antre anba kabann matant la, m al sere. Kounye a lè m antre anba kabann nan, mwen m pa ka sere. Matant la te gen yon gwo pilon e nan devan pòt li, yo te bay yon non rele Lafanmi manman zanfan. Pilon sa, yon pilon te konn pran nenpòt 7 mamit pitimi. M antre nan pilon an pou m wè si m a sere, byenneme, oh, m pa ka sere. Finalman, dyab la wè ke kòman m pè, epi l antre nan mwen. Pandan dyab la antre nan mwen, li di m, anpwè, m di, ke fwe on sidjò? Li di m, Bènaden. M di, plèti Lisifè. Li di, ke fwe on sidjò? E si ya pa ka bon ba on sidjò, e nago na on sidjò al ti mandja mandja pa. Li di m, sa k pase w konsa? M pa mete w la pou sezi, pou etone pou pèsòn moun. Li di, gade, m leve zye w gade nan tèt mòn sa. Lè m leve zye m gade, m wè on touf bwa ki byen toufe. Epi li di m, monte la. Lè m monte, vrèman, m monte yon mòn. Lè m monte mòn nan, byenneme, epi lè m gade, m wè touf bwa a. Se yon bwa yo rele gayak. Men ki ponmen sot depi anlè desann atè ki mare avèk yon bwa, ou va eskize m enstriksyon, bwa yo rele bwa kaka, m pa konn si nou konn non sa a. E nan simityè ou toujou jwenn bwa sa yo, de bwa sa yo mare ansanm, men l fèt tankou se yon parapli epi l desann jis atè, epi li di m antre la. Lè m antre nan bwa a vrèman, si w ap pase deyò w pa fouti wè m, se mwen k anndan k a wè w. Epi kounye a pandan m anndan bwa m ap gade matant la. Ebyen frè m ak sè m yo k ap konprann sa. Matant la, zantray matènèl li t ap dechire lè gade l wè l gen twa lanmò. E twa pitit li yo pa t gen youn ki te kouche nan kabann malad. Men sitiyasyon evolisyon satanik fas a fanmi sa, fè yo konnen de moman difisil. E de mèmman petèt jodi a nou menm k ap viv, ki pran Satan kòm akolit nou, ki pran Satan kòm zanmi nou, nou pa bezwen pè, Satan gon kou l pral pote pou nou, pou l met dlo nan zye nou, paske se yon sèl bon ki gen, se Bondye. Ebyen, byeneme, sitiyasyon an te vin tèlman difisil, matant la pran rad premye pitit la ki genyen 18 an, li mare tèt li, li pran rad dezyèm pitit la ki genyen 16 an, li mare anba ti vant li, li pran rad twazyèm nan ki gen 12 an, epi l mare senti l avè l, epi l kòmanse kriye. Li t ap rele anmwe, l ap di, Bondye, se pa ou ki ba nou pèn san sekou sa a. Finalman, sitiyasyon mwen, pwoblèm mwen te fè yo rele m tèt san kò. Li di, Bondye, se pa ou ki ban nou pèn san sekou sa, se pa ou ki ban nou tèt san kò sa. Bènaden se timoun ki leve nan pla men nou la, nou pa konn al pyès kote avèk li. Kote l jwenn pwoblèm sa sou soupannan sa? Epi l ap kriye, epi la menm, pandan m nan forè a kote dyab la voye m sere a, m santi ke m gon emosyon, byeneme, lè m gade m wè matant la ap kriye, se tankou se manman m, paske se grann sè manman m li ye, ou konprann? E m santi se manman m k ap kriye a, epi m gon boul ki monte anba kè m pou toufe m, kounye a m rele dyab la. Atestan ke m ap sipliye dyab la, m ap mande dyab la, tanpri souple, pou l al leve timoun yo pou l bay matant la. M di dyab la, ke fwe an mi nan nago nago naw. Jibile kanga manje sou bwa dòmi sou bwa ya tapongwe sèt pran kafou sèt pran gran chimen mache pa bawon samdi bawon lakwa bawon divizyon bawon demanbre bawon kriminèl ki mache pa ti bon legba. M di l, dyab la konsa, silvouplè, m pa gen kè pou m wè matant la ap kriye. M santi se zantray mwen k ap chire e matant la se grann sè manman m li ye, timoun yo se ti kouzen m, ti kouzin mwen. Leve timoun yo bay matant la, nenpòt sèvis ke l mande pou m fè, m ap fè l pou li. Byeneme, dyab la pa reponn. Lè m redi l sa ankò, repons li ban m se yon repons pou m ta detwi tout fanmi nan. Li di m konsa, li pa mete m la pou m pran pitye pou pèsòn. Okontrè, men repons pou m bay matant la. Epi l ban m yon chante pren pou m chante bay matant la, e ki te tèlman tèrib, lè matant la tande chante sa, l leve kò l frape atè twa fwa. E gen moun ki t ap renmen konnen chante sa, men nou p ap gen tan pou n kapab pataje l, epi pou n di w sa, paske li enpòtan, e ke pou w kapab tande, e ke temwanyaj sa yo, zanmi mwen, demen kapab ede w. Ebyen, frè m ak sè m yo, menm kote sa dyab la retire m nan forè a, li di m deplase. Ki kote l mennen m? Li mennen m lakay grann sè m, premye pitit manman m, pou m al manje l. Se pa volonte m, byeneme, fòk mwen di w sa. Grann sè m sa, li te genyen 25 an, mwen m te gen 6 an daj. E ke kòm mwen di w sa deja, m te separe ak fanmi m depi a laj de 6 an sa a, dyab la te pran m, li mennen m nan forè. Ebyen, lè m te rive, grangou ap tiye mwen. E aprè m fin manje twa pitit matant la, dyab la mennen m nan forè sa. Aprè 4 mwa dan le dezè, nan forè sa, byeneme, m ap pase mizè. Kite m di w, zanmi mwen, lè m te swaf ti dlo nan forè sa a, e se te nan, ou menm ki konnen Pit ak Galata, e lè 4 è di maten pou 5 è di maten, se la pou m al chache ti sèl, sèl lapli k fin tonbe, kòm dlo pou m te kapab itilize pou m bwè, pou m mouye lèv mwen, paske m pa t ka sòti lajounen. E sitèlman sitiyasyon an te vrèman deplorab pou mwen. E m pa gen moun ki kapab rankontre m. Sa k te pi fè m mal, e nan sitiyasyon m te ye, m te gen 6 an daj, fason dyab la te itilize m, fason l te mennen m, granmoun ki gen 50, 60 an, lè yo nan wout, y ap vin rankontre avè m, yo tèlman pè, y ap tranble. Kounye a, depi moun nan gade l wè m ap vini, pa gen lòt wout, sèke yo antre, li wè se avè m l ap vin kontre, li vire tèt li pa dèyè pou l reponn plèti l, pou l kouri tounen. Atestan ke se yon moun ki rele, se pa vre, mwen l pè pou l vin rankontre avè l, se te yon doulè sa te ye pou mwen. Ebyen, byeneme, kite m di ou, sitiyasyon sa a te vin di pou mwen. Aprè 4 mwa laforè, aprè 4 mwa dan le dezè, m t ap pase mizè, m te rive pran vè, paske m te dòmi nan tou kote kabrit dòmi. E te gon lè, te gon lapli k t ap tonbe. Epi pandan lapli ap tonbe, epi tout kabrit yo vin pou antre nan twou a kote m te ye a. Ebyen, se konsa, byeneme, mwen menm m pa t vle sòti. Ebyen, kabrit yo bat mwen jis yo te kase tèt mwen. Ou kab konprann sa, timoun 6 an m te ye. M pa t gen konesans ase pou m te kapab defann tèt mwen. E pandan m te pran vè sa a nan twou a, ebyen, se konsa vè t ap manje m nan twou a. M te rive yon lè bò 11 è pou midi. M te tounen kochon barak pou m al benyen nan yon ravin kote kabrit benyen, kote bourik, cheval bwè dlo, tout bèt fè bezwen yo. Nan ravin sa a m te antre, paske ravin sa a se pa kote moun frekante fasil. E pandan m al benyen nan ravin nan, epi m te santi tèt mwen te vrèman prèske pou eklate, ki sa k te anndan n, se vè k te anndan n konsa. Ebyen, lè m te vrèman pran anpe sab, m foure nan twou a k ap fè m mal la, epi m te pran dwèt mwen m ap pase ladan l, lè m gade m wè se vè k ap tonbe, sa te fè m mal. Ebyen, byeneme, se pa te ko lè pou m te mouri, Leseyè te fè m gras paske m te nan plan l. Ebyen, vè sa yo te vin mouri. E pandan yon lè, m te sòti nan twou sa a, m ap mache. Pandan m ap mache, m vin gen yon grangou ki depase m, byeneme. E kounye a, m ap chache kote kay grann sè m ye, premye pitit manman m, ou kab konprann sa, ki te dezyèm manman m. M ap chache kote kay li ye pou m al dèyè yon ti manje. E ke m met nan lespri m, si l wè m, l ap ban m yon ti manje. Men si m ale an moun, yo ka bat mwen, yo tiye m nan lari, se te presyon sa m te genyen. M oblije m tounen kochon barak. E ke nan lè pou m te tounen kochon barak, e ke nou te konn gen yon sòt de entèpelasyon pou n fè, e ke konsa, pou n tounen kochon barak. Ebyen, nou te oblije fè transfòmasyon sa a, e ke pou n te di, se nou menm, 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 o, se nou menm kochon chanprèl la, se nou sa m pral abou. Epi, nou te dedoubleman, nou di, wete po, mete po, jazimaza pon kat pat atè, de kòn, epi konsa nou te dedouble pou n te tounen kochon barak, pou n al chache manje kote sè nou. Ebyen, lè m t ap pase anba yon jaden bannann, e ke lè m te prèske rive lakay sè a, m te santi ke si m parèt kochon, yo vin wè m, m dedouble, y ap pè m tout ap leve kouri. Ebyen, m te oblije, nan distans kote m ye a, m te chache dedouble pou m tounen moun, men m pa t ka kanpe dwat sitèlman grangou a te egzajere sou mwen, m te bosi, m ap pase dèyè chak pye bannann pou m rive devan pòt la. Ebyen, byeneme, sitèlman dyab te separe m ak fanmi nan, fanmi nan pa t vle wè m. E lè m te rive, grann sè sa te voye zye l wè se mwen k parèt. Byeneme, li te joure, li te joure, l ap joure. M ba l rezon l, se pa fòt li paske fanmi nan pa t kapab sipòte e kalte bagay sa yo dyab la te pèmèt ke m ap fè. Epi pandan sè a t ap joure m, li di, malfektè, kriminèl, sa w vin chache isit? Epi m te di, mwen menm se grangou m grangou, yon ti manje m vin chache. Li di, an, ou gen kè pou valè moun ou manje nan fanmi an, epi ou di konsa pou vin chache manje, kiyès moun nan fanmi nan ka pral ase pran manje ba ou? Li di, non, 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 si ou kwè ke e manje fanmi sa pou manje, byeneme, li di m konsa, ou konprann emosyon, li di m al nan ti kay yon sèl pòt yo, depi m di w sa ou konn ki kote l voye m. Alò sa pa te vrèman bay mwen, sa pa t ban m pwoblèm, poukisa? Paske m ka konprann sa, e sitiyasyon k bay yo, yo pa t gen kouraj pou te ban m manje. M te chita la, byeneme, li te gen yon pwa nan dife. Pwa a vin kwit, l ale, alepòk la se kwi kalbas, li pran de kwi, li vide pwa a, epi l vide dlo pwa a nan lòt kwi, li mete chodyè a nan dife, epi li pile epis, li prepare, li fri pwa a. Pandan l ap fri pwa a, byeneme, sèlman m te grangou, toutotan l ap fri pwa a, sant pwa a ap monte nan tou nen m, pou mwen menm se yon delivrans, paske sitèlman grangou a te rèd sou mwen. Ebyen, byeneme, manje a, li te vini, li fè manje a. Manje a vin kwit. Li te gen 17 jèn gason k t ap vann li jounen sekle yon jaden bannann pou li, pou l al prepare yon tè pwa l t ap prepare pou l al plante pwa. Nan tan lontan, te gen yon seri de ansyen gwo bòl yo te rele soupyè de zòrèy. E yon seri de bòl, yon sèl bòl ka pran manje pou nenpòt de moun. Men fason jan yo te konn fè, yo te konn bay moun anpil manje. Li retire 17 bòl manje pou mesye yo k ap vann li jounen, li retire bòl manje pou mari l, li retire pou lòt frè, sè, pou vwazen, vwazin. Mwen menm, li pa ban mwen, byeneme. Zantray li fèmen, byeneme. Ou k ap konprann sa, se pa fòt li. Men tout sa se mouvman dyab la. E sa k fè m ap tou di tout moun k ap tande m, gen de aksyon dyab la fè w fè pou l manje w, se pa ou, gen de aksyon w fè, e pa ou ki ta vle fè l, men se dyab la k fè w fè l. Se sa k fè fò w veye de prè de lwen pou w wè gen yon seri de atitid ke w genyen. Pou eseye vrèman kontwole atitid sa yo, pafwa Satan bezwen manje w, li fè ke yon bagay ke w pa t konn fè epi w fè l. Ebyen, byeneme, se te konsa, grann sè sa a, li te rive vrèman bloke sitiyasyon sa, l pa ban m manje a. Epi pandan l pa ban m manje a, graten an ki te rete nan chodyè a, li grate l avèk yon emosyon, li rele yon chen, li bay chen an, epi m kòmanse kriye. Pandan m ap kriye, li di, a malfektè, ou poko kriye, se pou manje isit la pou manje, ou poko kriye. Ebyen, byeneme, pandan m t ap kriye, li menm li t al chita nan vwazinay, li fèmen pòt li ak kle. Li ranje manje sou kabann, li ranje manje sou tab pou moun yo, epi l al nan vwazinaj. Pandan m chita m ap kriye, epi dyab la, voup, l antre nan mwen. Pandan dyab la antre nan mwen, paske l pa ka fè byen, men l ka fè mal, se sa Satan gen nan li. Kounye a l antre nan mwen, li di, sa w gen w ap kriye a? Li di, m pral ba w manje pou manje. Li di, chèz sa w chita sou li a, vire l devan dèyè. Epi chita sou chèz la devan dèyè. Vrèman vre, m vire chèz la devan dèyè, m chita sou li. Epi l fè m resite yon priyè. Pandan m resite priyè a, byeneme, tout 17 plat manje yo soti anndan kay la, yo pase anba tou pòt la, yo vin jwenn mwen. O, sa te vrèman terib, byeneme, ou k ap konprann sa, pou dyab la te ka manje grann sè m. Sa vle di, jan bagay la ye a, grann sè a pa gen lekouraj pou l te pran manje a pou mwen. Men si mwen m te pran l, se yon plat manje m te pran, sa pa t ap fè anyen, l pa t ap okipe sa. E sa pa t ap pote lanmò pou li, men pou dyab la ka manje l, li fè m manje tout 17 asyèt manje a. E eta jan m te grangou a, m pa t ka menm manje yon bon twa kiyè manje. Dyab la fè yon zonbi antre anndan m, yon zonbi yo rele Manzè Doudoun. Li antre anndan m, m manje tout 17 asyèt manje a. E konsa, lè sè sa antre, li vini louvri pòt li, lè l gade, l pa wè manje, li di, woy Bondye papa, gad sa malfektè a fè m. Li rale yon manchèt, li ban m yon pla manchèt. Bon, sa pa te vrèman yon pwoblèm pou mwen paske m te konnen ke nan tan ke mwen te leve a, pi piti pa t konn gade pi gran nan zye. M te vrèman vire m ale. Dyab la twouve sa pase, li antre nan kè sè a, li di, ban m yon kout wòch, li ban m yon kout wòch, m ale. Kou m rive nan yon kwa yo rele Mèt Bitasyon. Demon an kanpe, li di m, ki fwe dayi la men fò on sidjò, na on sidjò. Di m, kanpe la, m pral pale avè w. Li di, nago nago na on sidjò, e ki fwe on sidjò dayi la men fò, e on sidjò na on sidjò. Li di m konsa, gade, m pa mete w la pou m leve men sou ou, tounen pou al fè grann sè w peye sa l sot la. Li di m pran twa ti wòch. M pran twa ti wòch. Li di m voye premye ti wòch la nan kwa bitasyon an. Gon gwo pye lam ki gon gwo koulèv yo rele manman zanfan, yo rele pye lam nan lafanmi. Kounye a li di m, dezyèm ti wòch la lage l anndan tou pye lam nan. Twazyèm ti wòch la, li di m voye l sou do kay grann sè m mèt ale. Byenneme, jan w wè m ap esplike w la. M pran premye ti wòch la, m voye l nan kwen abitasyon an. M pran dezyèm ti wòch la, m lage l nan tou pye lam nan. Twazyèm ti wòch la, m voye l sou do kay grann sè m. M ale nan forè kote kabrit konn dòmi yo. A minwi, m tande rèl pete, grann sè m mouri. Se te yon tèrib aksidan pou mwen. Grann sè m mouri, mwen tèt mwen vin cho nan raje a. Sa ki bèl la, m pa ka pwoche. Grann sè m mouri, li pa ka rete tann sèkèy. Yo chache yon benyè pou benyen l. Yo demouton pòt kay, yo mete l kouche. Y al chache yon benyè. Kounye a yo bay moso savon sèvi pou benyen l. Y ap benyen grann sè m, lè benyè a rive nan lestomak li, grann sè m rale de men l, li bouche tete l, sèke l pa mouri. Byenneme, gen de kèk lanmò nou pran sou latè, yo rele sa yo mò an vakans. Sèke gen moun ki ka la avè w, w wè moun nan lakay la poutan l mouri deja. Gen mò prematire, sa vle di ke gen mò moun nan pa mouri vre. Byenneme, pandan grann sè m rale de men l, li bouche tete li, benyè a di, se pa mwen k mete w la, ban m defann kòb mwen. Ebyen, finalman, yo anbibe li. Jan l ye, li ye, demen maten, li pa ka rete tann sèkèy, 6 è di maten, yo kouri nan simityè avè l. Mwen vè 6 è di swa, e ke Lisifè deplase yon sosyete chanprèl soti dan lemonn envizib, yon sosyete chanprèl ki fonde a 1200 moun, yo rele Asoumanyan nèg pa Bondye. Soti dan lemonn envizib pou monte latè pou vin jwenn mwen, m al leve grann sè m nan simityè, byenneme. Se ta, se te pi gwo aksidan pou mwen. M pa t konn gade grann sè m nan zye, men kounye a men dyab oblije fè m tiye l, epi dyab la bon mwen aksè pou m al leve l nan simityè. Ebyen, se konsa sosyete chanprèl sa soti dan lemonn envizib, yo te rele l Asoumanyan nèg pa Bondye. Sosyete chanprèl la genyen yon sèkèy yo rele Maloulou. Sèkèy Maloulou sa, yon sèkèy ki gen twa boutèy, ki abiye nwa e wouj. Apre sa, yo gen yon dezyèm sèkèy yo rele Maloulou, manman zanfan pèdi pa chache, ki pran 8500 moun. Ebyen, frè m ak sè m yo, kite m tou di w sa. Sèkèy Maloulou, manman zanfan pèdi pa chache sa, li pran 8500 moun, yo vin ak sèkèy sa. E konsa mwen menm, Maloulou òdinè a la, li gen twa boutèy ladan l. Apre sa, li gen yon seri de bagay, yo rele boutèy ti manga twa pawòl. Sepandan, byenneme, yo vin bay yo chans a mwen menm ki te nan forè a. Byenneme, lè m ap gade mwen menm ki sire tou nwè avèk yon seri de sikonstans ki labou sou mwen, epi sosyete chanprèl sa soti dan lemonn envizib, yo rele l Asoumanyan, nèg pa Bondye. Sosyete chanprèl la genyen rèn pikè ladan l, rèn pikè ki genyen chodyè nan men li pou pare avèk sèl pou pran san moun, pou demele trip, li gen rèn voltij, li gen bouwo djanprèl, li gen sekeye djanprèl, li gen chèf lakwa djanprèl, li gen chèf ditant djanprèl, li gen prezidan djanprèl, li gen vis prezidan djanprèl, li gen sanba ladan l. Ebyen, byenneme, se konsa tout moun sa yo, ke yo monte latè, yo vini pou m al leve sè m nan simityè, yo ban m yon makout ki gen yon koulèv ki gen sèt tèt ladan l, sèt tèt, sèt lang, sèt grenn je. Ebyen, koulèv sa a te anndan makout la, yo ban mwen m pote nan do mwen. Kounye a, yo fè ochan avè m mwen menm. Sosyete chanprèl la, li genyen fòseye, sekeye, li genyen pè ladan l, e ke pou chante antèman, fòseye a pou fouye tou, sekeye a pou fè sèkèy, pè a pou chante antèman. E genyen bouwo chanprèl la, ki avèk pèlen chanprèl nan do l, k ap vire pi rèd pase yon jon elikoptè. E ke bouwo chanprèl la gen yon wòb ki fèt avèk sis zòn twal. Premye rèn chanprèl la gen yon wòb ki fèt ak 15 zòn twal. E ke chèf lakwa chanprèl la, yon moun ki gen yon kwa ki gen twa balèn limen sou li, sèke yo rele chèf lakwa, ki gen yon wòb ki a sis zòn twal. Sètadi ke moun sa yo, yo menm yo konn pran vòl, yo konn vole anlè. Sa vle di ke premye rèn chanprèl la, wòb ki sou li a, 15 zòn twal la, lè l anlè, kounye a la pou yo rele rèn dènye. Yo rele rèn nan dènye, epi aprè l pral ouvri wòb la anlè a, lè l desann, kantite moun, te mèt se 10 000 moun k antre anba wòb la, depi w pa gen Jezi, nou tout pral tounen bèf, tounen kochon, tounen kabrit, tounen bourik, tounen cheval, pou dyab manje. Ebyen, byenneme, se te konsa, e ke yo vin ba ochan, pandan m te nan forè a, epi sosyete chanprèl la, ou genyen yon kèsye ki gen yon kès chanprèl ki kouvri ak po moun. Ebyen, yo woule kès la, kèw, epi yo di, bonswa manman mwen, bonswa papa mwen, bonswa premye rèn nan, bonswa laprezidan, jodi premye janvye, m vin swete larezone pou m ka wè plizyè ane. Sa vle di se ochan yo vin ban mwen. Kounye a, aprè sa, kounye a, yo pral fè salitasyon avè m. Kounye a la, yo woule kès la ankò, epi mizik la jwe. Kounye a, yo rele m. Yo di, Anperè a, mwen vini kote w aswè a, m vin pran plezi chanprèl mwen, premye rèn mwen deyò, dezyèm rèn mwen deyò, o Bondye, kote anperè sosyete a, m vin pran plezi m avè w. Jodi a, se yon jou ki ra, manman m kouche sou do m, vin pran plezi chanprèl mwen, manman lanman e, kekeleke o lanman lanman e, ou te mèt bèl kou bèl, fò w pase nan sèkèy. Sa vle di de la, yo fè apèl mwen. Lè m parèt, byenneme, ou prese lamen chanprèl, lamen bizango, lamen soukouyan, zoubouk, sòsyè makanda, beng bendeng. Kounye a yo mennen m pou m al nan simityè, m al leve grann sè m. Ebyen, sepandan, byenneme, yo te ban mwen yon ponyen mayi san san. E ke yo fè m pran twa, alepòk la, te brik ki te konn sanble dife, brik dife, yo fè m pran twa brik. Yo ban m yon sigarèt fil wouj, yon sigarèt fil nwa, m al leve grann sè m nan simityè. Gen de regleman, m pa bezwen di nou paske nou pa vin aprann moun fè mal, men nou vin di w kite fè mal pou jwenn ak Jezi pou sove. Ebyen, byenneme, lè n al nan simityè, e pou n al leve grann sè nou, epi lè n rive nan simityè a, e yo te fè entèpelasyon, rele Bawon, m fin prese lamen ak Bawon, epi kounye a la, pale avèk grann Bijit, n antre nan simityè a, e ki kounye a n rive sou fòs grann sè m, tann pèlen, epi n fè apèl, kounye a la, epi n ap chante, y ap woule kès la. O kenken kosi malo, manman m te di konsa, kenken kosi malo. Di kenken kosi malo, manman m te di konsa, kenken kosi malo, kenken kenken si malo, epi y ap di, o bann zonbi sa yo, bann zonbi sa yo, bann zonbi sa yo, bann lè yo mamoche. Epi rapidman, lè m gade, m wè yon kantite zonbi k ap vini, men yo tout tounen pentad. Epi lè m gade, tout pentad yo tèt anlè y ap danse, epi grann sè m nan li menm, li tounen pentad tou, men l tèt atè paske li poko batize, se yon nouvo veni li ye, l ap vin tèt atè, epi m fè entèpelasyon, m rele l twa fwa, epi w wè tè a fann, byenneme, se tankou yon gwo tranblemanndetè, tè a fann, epi pou w wè sèkèy la k ap monte. E mwen menm, byenneme, yo fè mache sou grann sè m pou m ba l twa kalòt. Sa te vrèman fè m mal. A chak fwa m chonje sa, byenneme, sa fè m mal. Se pa volonte m, se pa mwen ki ta vle l. E jodi a ke Leseyè di m pou m di tout moun k ap viv, k ap tande m, e k ap koute kasèt sa a, byenneme, chwazi konnen ki eritaj w ap kite pou fanmi w, chwazi konnen ki eritaj w ap kite pou pitit ou. Paske jodi a, gen anpil eritaj ke nou panse ki yon bon eritaj, men yo gen ti wòch anba dan, yo tounen zoranj si nan bouch anpil timoun. E jodi a gen anpil nèg ki swadizan di ki rich, ki posede, yo mouri, timoun yo vin an mandyansite paske zèv yo a pa t pwòp. Men jodi a nou di ou, si ou kenbe Jezi, Jezi li menm, li va chanje sitiyasyon yo. Ebyen se konsa, byenneme, lè nou soti nan simityè avèk grann sè m, pou nou mennen l dan lemonn envizib kote w pale desann, dò pa tèt Ave Maria, Djòvò Dònton, si Djò Yawe, e grann sè m yo mennen l al okipe yon seri de ti espri yo rele lèzanj ginen. E ke ou konn tande y ap di, zan ki zan sa, zan kwa la mede yo ta kwa o nou tout se zan yo. E sa ke se timoun sa yo l al okipe dan lemonn envizib. E grann sè mwen, e ke li te vin ap benyen timoun sa yo, abiye yo tou de blan pou al asiste sèn seremoni. Ebyen, byenneme, nou te pran 3 zan fòmasyon lakay Rèn dèzo pou nou te monitè chanprèl, bizango, soukouyan, zoubouk, sòsyè, makanda, bengbendeng. Ebyen, a 3 zan fòmasyon nou te vin pran, de 10 an, e de 9 an daj a 10 an daj, nou vin prezidan 21 bann chanprèl. E lè nou rankontre avèk Lisifè, e ke Lisifè, nan yon premye pòtay, yo poze nou 15 kesyon chanprèl, e ke ki gen anpil kesyon chanprèl ladan l. Lè w parèt, ou frape nan yon pòt, ko, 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 yo di w ki frape dans la porte, ou di bèt seren, cavalier de nuit. Yo mande w kote w soti, ou di w sot ka manman w vin ka papa w, yo di w sa w vin chache, ou di vin chache osan di gati maka jou m alonje. Ebyen se konsa, yo di w bèt seren, ou di hum, sa vle di tout moun ki se chanprèl, se kochon w ye, paske se konsa dyab la defini l pou ou. Paske nan sosyete chanprèl, lè yo frape nan yon pòt, yo di w bèt seren, se pou w reponn hum. Sa vle di, le mo bèt seren vle di kochon, bourik, cheval, kabrit, milèt, tout sòt de bèt, poul, chen, chat, rat. Se tout bèt sa yo. E nan sosyete chanprèl, yo ba w tout non sa yo tou. Sa vle di, pa etone w ka parèt nan sosyete chanprèl, tande y ap rele kònèy, ou tande y ap rele ravèt, ou tande y ap rele mabouya, yo bay moun yo tout non sa yo. Ebyen, byenneme, lè yo te vrèman poze m kesyon, chanprèl bizango, nan premye pòtay la, gen yon demon yo rele Jan Boukan. Jan Boukan poze m 15 kesyon, chanprèl, bizango, soukouyan, eksetera. Ebyen, m reponn kesyon sa yo pozitif. Lè m rive nan dezyèm pòtay la, m jwenn yon demon yo rele Mèt Alopenba. Li poze m 25 kesyon. E de chanprèl, bizango, soukouyan, zobop ankò. E lè m rive nan twazyèm pòtay, m jwenn yon satan yo rele Rèn Briz. Nan pòtay Lisifè, li poze m 35 kesyon ankò. M fin reponn yo pou m al rankontre ak Lisifè k ap poze m 101 kesyon divize pa 17 nasyon pa 21 nasyon. Sa vle di anndan la, ou vin jwenn sa yo rele, e ke Lafrik ginen yon sidyo, anndan Lafrik ginen yon sidyo, ou jwenn sa yo rele Nazon, Kokoda, Djouba, Matinik, yo jwenn Petwo Fran, eksetera. Se sa yo jwenn. Ebyen, byenneme, lè m te prezante dans le monde invisible, e ke aprè m te fin pran gradyasyon, epi m te pran fòmasyon, aprann dwèt men w se lapawòl, do men w se lapawòl, zòtèy pye w se lapawòl, talon pye w se lapawòl, pla pye w se lapawòl, tout kesyon sa yo nan chanprèl. Kounye a, yo te voye m monte latè avèk twa dyab, lenglen sou basen san rasin, san bout, towo chèn. Ebyen, twa dyab sa yo te vin plante yo e nan yon peristil. E ki kote n te plante yo nan peristil, kounye a, nou te vin genyen pou n ap achte tèt moun pou Lisifè pou twa sak lajan. E se rezon k fè ke sèkèy Malolo manman zanfan pèdi pa chache a. E se te yon sèkèy ki te konn pran 8500 moun, paske chak mwa fòk nou bay Lisifè 8500 moun, byenneme. Alò, nou di w sa deja, se pa yon felisitasyon pou nou di w men kisa n te konn fè, men se obligasyon Bondye ban nou. Si nou pa di w sa, byenneme, nou p ap ka sove, paske Jezikri di, si nou pè pale pou li devan lèzòm, li p ap pale pou nou nonplis devan Papa. Ebyen, byenneme, 8500 moun nou konn ap resevwa pou Lisifè chak mwa. E nou te konn ap fè fòmasyon pou yo. 8500 moun sa yo, nou fè yo tounen lwa. Nou fè fòmasyon pou yo ki retounen vin monte sou latè, vin danse nan tèt houngan manbo. E ke se menm moun sa yo ke ki mouri san Kris la. Ebyen, byenneme, nou konn antre nan yon pye mapou avèk 8500 moun sa yo, nou frape po, ko, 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 ko. Epi, nou jwenn yon moun ki reponn nou, moun k anndan yo rele chèf di tanp. E lè nou frape ko, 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 yo di ki frap dan lapòt, nou di bèt sen ka pale de nou, yo di mande kote nou soti, nou sot ka manman m, ka papa m, yo di sa w vin chache, m di m vin chache osan, yo di gad si m ka jou m alonje a ti bon legba do pa do. Yo di m bèt sen pou m reponn hum. Alò se sa k fè jodi a m di Bondye mèsi, m pa kochon ankò, m pa tounen kochon ankò, m pa manje vye bagay ankò. Jezi chanje lavi m. Se ke nou kapab di avèk tout oungan manbo, chanprèl, bizango, soukouyan, zobop, masonlòj k ap koute nou la, menm sa Bondye te fè pou mwen ka fè l pou nou tou. E ke jodi a, se yon etap ke Satan mete nou, dlo nan zye pwòp fanmi nou separe avèk nou, men Jezi ka fè fanmi nou retounen avèk nou ankò. Ebyen, byeneme, lè yo rele m bèt seren, m di wi. Yo di m konsa, kote m soti, m di m sot ka manman m, m ka papa m. Yo di m a konbyen espri m mache. Kounye a pou m di m mache ak 21, yo di nan 21 konbyen pou mwen, m di yon sèl. Yo di m bèt seren pandan m t ap vini la sou kisa m mache, m di m mache sou syèl. Yo di kòman m vini, m di m vini an zòtèy. Yo di kòman m ap tounen, m di m ap tounen an zòtèy. Yo di ki zòtèy, m di zòtèy vire. Yo di kòman zòtèy mwen fè vire, m di pa nan non gad ti maka chòchò prè maka da byen wete pou wè pa di. Ebyen byeneme, se te sitiyasyon ke nou te konn pase nan chanprèl, sitiyasyon nou te konn pase nan dyab. Ebyen, kite m di w frè m, lè m fin reponn kesyon sa yo, m rankontre ak Lisifè, kounye a la m vini avèk dyab sa yo sou latè. M ap resevwa 8500 moun pou m bay Lisifè, m ap fè fòmasyon pou moun sa yo. Chak jou, m ba yo yon pen sèch, yon vè dlo pandan yon mwa 17 jou. Pou m retire enèji sèl ki nan yo a, pou m fè fòmasyon pou yo, m aprann yo tounen lwa, m aprann lwa yo bat kat pou fè tiraj osò pou moun. E kite m tou di w sa, e anba dans le monde invisible, genyen fakilte, gen faktori, gen izin, anpil bagay. Ebyen, byeneme, lè n te monte avèk twa dyab sa yo pou n te enstale, kote nou te gen yon bagay yo rele terin, terin sa se kote yo pike moun. Ebyen, nou te gen yon bagay yo rele P, P a te vin reprezante yon bagay yo rele magazen. Magazen, magazen sa se kote yo antere moun tou an vi. Sa vle di chak ane ou retire zo k te la vye, ou mete yon moun tou nèf. E konsa yo toujou fè l. Chak ane, fouye magazen an, retire zosman k te la, retire kaka zo k te la, remete moun tou nèf. Ebyen, se konsa, byeneme, nou te konn ap achte moun, achte tèt moun pou 3 sak lajan, bay 3 sak lajan pou Lisifè. E terin nan la, nou te gen yon asyèt blan ki te toujou gen yon farin. Lè moun nan vin nan dyab, swa l vin vann manman l, vin vann papa l, vin vann frè l, vin vann tèt oubyen vin pran angajman, ebyen, se pou l ale, pou l pran asyèt sa a vin devan terin nan, e ke l trase yon seremoni. Lè l fin trase seremoni an, epi l pase yon ba nan mitan l, epi kounye a pou l kanpe agoch, pou l kite adwat. Mwen, m ap fè entèpelasyon pou dyab la vini. Men l pral nan terin nan, l pral lave men l, l ap tounen sou pye a, l ap jwenn yon sèvyèt pou l siye men l. Wè de sakrifis ou fè lè w al nan dyab. Pafwa, anpil fwa nou vin nan Jezi, nou pa gen pasyans pou nou tann Bondye beni nou. Ebyen, byeneme, se konsa sitiyasyon an te vin rive, ke konsa n ap resevwa moun pou Lisifè. Ebyen, m sonje yon lè nan ministè nou, ap resevwa moun pou Lisifè, paske mwen menm, m pa t gen kò pou moun te wè, paske depi a 6 an daj la, m te vin desann dans le monde invisible, m te pran 3 zan fòmasyon lakay Rèn Dèzo, de 10 an daj, m vin reponn 100 kesyon ki divize pa 17 nasyon, pa 21 nasyon devan Lisifè. M te vin gradye de 70 degre, de 90 degre santigrad de la maji, m te vin minis Lisifè. M te vin responsab tout dyab ki egziste pou m te fè fòmasyon. Kounye a m ap chanje dyab ki vye pou mete sa ki nèf, pou m ka jwenn 8500 moun nan pou m bay. E ke nan jwenn 8500 moun sa yo, sa te vin rann nou kriminèl anpil, paske se konsa dyab la te pran nou. Ebyen, byeneme, pou nou jwenn 8500 moun sa yo, resite priyè, mouvmante dyab yo, konprann, pou fè tranbleman de tè, pou fè gwo tanpèt, dlo, inondasyon, dlo ap antre lakay moun, ou konprann, lapli ap tonbe, e ke kout loraj ap gwonde, pyebwa ap kraze, mòn ap kraze, ou konprann, e ke lamè ajite, bato ap koule, machin ap fè aksidan, mèt kafou nou pengouma sa n ap pase lòd pou boulvèse latè, kounya la machin ap fè aksidan, e ke konsa n ap pase lòd avèk dèzespri k ap siyone dan lè, pou pase lòd, pou pyeje lè a, epi moun rete konsa, w ka al nan travay pou move lespri pase nan ou, epi kounye a w gon bagay nan kè w, ou rayi yon moun nan diskisyon, ou pwazonnen l, oubyen pou fizye l, kout zam nikleyè, tribò, tribò, nou kapab vrèman lanse yon espri nan yon zòn, epi sa w tande a gon gè k pete, yon peyi leve kont yon peyi, kout zam nikleyè ap chante, konprann, moun ap mouri, e ke nou pase malfektè yo avèk espri malfektè, gon demon yo rele drivayè Kongo. Sa vle di drivayè sa se li menm ki envante yon seri de gwo poud. Epi ou konprann, y ap lanse kout poud, moun ap mouri tribò e pa bò. N ap lage zonbi, ap antre nan tèt moun, antre nan lekòl, pèsekite moun. Paske 8500 moun yo fò nou jwenn yo. Ebyen se te mwayen, byeneme, pou nou te kapab jwenn 8500 moun yo. Alò jodi a, Jezi retire nou, nou pa nan bagay sa ankò. Ebyen byeneme, se te tout sitiyasyon nou t ap pase. E ke kite m di ou, e ke nan sitiyasyon sa yo, nou te vin rive, e ke yon bèt fewòs, nou te vin rive yon moun ke moun pa t ka. kontwole, paske nou pa gen kò. Satan te elimine kò sa a. Satan te vrèman fè yon manchèt koulin nan kè m, Lisifè menm, li fè yon manchèt koulin nan kè m, li fè sot nan do m. Epi li retire espri ki nan mwen an, epi l pran kò a, l foure l nan sèkèy, li foure l anndan yon kavo. Ebyen, byeneme, espri m anndan bèt m grandi. Nan yon zòn nan Sen Michèl de Latalay, m te antre anndan vant yon milèt, m fè 7 mwa anndan vant yon milèt, e ke mal moute yon bout baton rele 100 pitye, sevèy, twa kou sevèy. Ebyen konsa, ebyen m te fè tout tan sa anndan vant milèt la, mèt milèt la pa t ka menm parèt pou l te lage l pou l al fè bwè dlo, tèlman milèt la te mechan, paske m te gen 7 zonbi anndan m. L oblije se kanpe l kanpe byen lwen, tire manje devan milèt la, monte yon gwo pye monben bata pou l vide dlo, milèt la ka bwè pandan 7 mwa. E ke nan yon lòt peyi ankò yo rele Kot de Fè. M te fè 7 jou anndan vant yon milèt ankò. E ke pou m t al moute yon lòt bout baton ankò. Yo rele twa kou sevèy. Ebyen, byeneme, se sitiyasyon nou te vrèman pase mizè. Ebyen, kite m di ou, jodi a, le Seyè dan son amou li, li fè nou gras, nou pa moun sa ankò. E nou gen anpil bagay ke dyab la te fè nou fè, e a chak fwa ke n ap chonje yo, n ap poze tèt nou kesyon, pouki Bondye, li menm dan son amou, li vin avè nou, paske Satan le dyab te kokobe nou. Ebyen, kite m di w, byeneme, sepandan nou te ap resevwa moun pou Lisifè, te genyen yon jèn gason ke nou fè anpil esperyans, nou rankontre ak Bondye. Bondye frape nou plizyè fwa, men nou pa t konnen Bondye, paske nou te kite latè a 6 an daj. Ebyen, se konsa, yon lè, pandan nou te dyab, ap resevwa moun, te gen yon jèn gason e ke lavi a te vrèman ap maltrete, e sitiyasyon an, grangou. Epi yon jou, misye gen madanm li, li fè twa pitit avè l, e madanm nan gwo vant, pa t ka akouche ankò. Misye gen manman li ak papa li. Sitiyasyon de lavi fè moun sa yo pa gen posibilite, men kanmenm y ap viv. Ebyen, misye te leve, l di l pral chache kot lavi a fè kwen. Li gon sousi, epi misye pati. Ki kote misye ale? Misye vin nan dyab, lè li te nan dyab. Ebyen, byeneme, pandan misye vini, epi se di konsa li vin chache yon bagay. Kounye a, lè m di l kiyès li ye, li di m se dyab la ye. Kounye a, m fè misye al pran. M di misye, èske w bwav? Li di wi, m bwav. M di al devan pye sa, w ap wè yon asyèt ki gon farin, pran l vin trase yon seremoni. Misye vini, li trase seremoni an. M di pase yon pa nan mitan l. Li pase, m di kanpe adwat, kite agoch la. Li fè l. Epi m di al nan terin nan, lave men w. Li fè l. M di ale sou pye a, pran sèvyèt, siye men w. L ale fè l. Epi m di tounen vin kanpe nan seremoni an. L tounen. Epi kounye a, m fè entèpelasyon kounye a pou m rele dyab la. Kounye a la pou dyab la kapab bay otorizasyon pou m pale ak misye. Kounye a pandan m fè entèpelasyon, m di Lisifè, Lisifè desann pisans sa pou mwen, travay la pa pou mwen, o mwen reskonsab pou li. Si m fè byen an, byen an se pou mwen l ye. Men si m fè mal la, se ou y ap pale mal. Lisifè, Lisifè desann pisans sa pou mwen, travay la pa pou mwen, o mwen reskonsab pou li. Epi menm kote a, latè boulvèse, wè tè a k ap vire, terin nan ap vire tou won. Tankou se yon jon elikoptè k ap vire anlè. Epi se konsa, dyab la monte yon towo bèf, moute sèt kòn, sèt tèt, sèt grenn je, sèt ponya, sèt mouchwa wouj. Epi kounye a la, lè l parèt, li di misye, m wè kisa w vin fè wi, m wè w vin dèyè lajan. Men sa m ap fè pou ou. Li di, m ap ba w lajan, m wè w gen yon ti poulèt poul w a ban mwen. Misye di non. Dyab la di, ebyen bon, m ap ba w lajan, m wè w gen yon ansyen kòk gaye w a ban mwen. Misye di non. Dyab la di, m ap ba w lajan, m wè w gen yon manman poul twa pòte w a ban mwen. Misye di non. Dyab la di, m ap ba w lajan, m wè w genyen yon ansyèn manman poul w a ban mwen. Misye di non. Dyab la di, ebyen m ap ba w lajan, m wè w genyen yon jèn ti kòk gaye w a ban mwen. Misye di non. Sa vle di, byeneme, dyab la mande misye manman l, li di non. Li mande l papa l, li di non. Li mande l frè l, li di non. Li mande l pitit li, li di non. Li mande l madanm li, li di non. Dyab la di, ebyen bon, m ap ba w lajan, w a ban m pye mapou a tout rasin. Misye di non. Dyab la di, kisa w deside? Misye di konsa, li vini pou l ba l yon boul bòlèt, pou l al jwe l, kantite lajan yo mande l, l a bay li. Dyab la ri kra, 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 kra. Li di, ebyen, anprè, sèvi misye. Mwen menm, m a fè devwa m, paske isit la, depi w antre, ou pa ka pa jwenn. Vrèman vre, byeneme, m te fè misye sòti, epi kounye a m fè l chita m yon galri. Epi kounye a la, m rele yon dyab, yo rele Manzè Doudoun, adan li plen panyen. M rele l, epi m fè l tounen yon gwo krab. Epi l pase anba pòt la, l al jwenn misye deyò a. Lè m rele misye, m mande sa w wè. Misye di m pa wè anyen non. M di ou mèt di wi sa w wè. Misye di m pa wè anyen. M rele dyab la, m di, adan li bèt 100 gason miwa, òd de fas, òd de chanjman, epi m fè dyab la antre. Epi m rele misye, m di gade, m ap voye yon moun kote w, sa w wè se pou di m. Epi m ranvwaye dyab la ankò. Lè m mande misye sa w wè, misye di, kòm ou di m pale. M wè yon krab, m di kisa w wè? Li di m wè do l make 30, m di pran l. Epi m di adan li bèt 100 gason miwa, òd de fas. Krab la vire, m di sa w anba vant li? Misye di m wè 55, m di ou mèt pran l. Misye ale, misye kontan tout wout la, l ap chante pou li menm, li delivre. Byeneme, kite m di w, pa gen delivrans san Jezi. Se sèl Jezi ki konn delivre moun. Sitiyasyon, pwoblèm yo ka fè w rive jwenn yon manje w ap manje l ou pa teni kont. Ou di w delivre, men w konn kisa l pral fè anndan w, ou konn ki dega l pral fè anndan w. Se konsa Satan ye. Satan toujou di w men, men l pa janm di w dèyè do men an sa k ap vini. Se sa fè n ap swete ke tout moun k ap koute m la, pa koute m, sèke pou koute, men m vle w koute m avèk yon swen pou konprann ke kòman Bondye konn chanje sitiyasyon, kòman Bondye konn leve defi pou moun. Ebyen, byeneme, Misye pran boul la, l make l. Epi tout wout la, misye ap danse nan kè l, l ap fè repetisyon 30, 55. Men manman misye pa t gen posiblite manje, kay la pa t bon. Ou konnen, nan tan lontan, sitiyasyon yo te yon ti jan difisil. Ebyen, manman te achte 20 kòb poud kafe. Se yon moun ki konn bwè kafe, ki renmen kafe, l achte 20 kòb poud kafe, li koule l. Epi, li gade l wè demen l ka pa gen kòb pou l achte ankò, l pran grèp la, li sere l, li toufe l nan yon kafetyè byen pwòp kote pou vrèman ravèt pa pase ladan l. Si l jwenn 20 kòb nan demen, l ap tounen pou l achte l, men si l pa jwenn, l ap repase menm sa. Ebyen, byeneme, se konsa, manman sa a, li te pa t jwenn kòb nan demen, mesye a leve depi 4 è di maten, l soti, yo pa konn wout li non, men yon sèl gran frè l ki konnen. Epi sepandan ke manman an wè l pa jwenn posiblite, li pran menm grèp la, l al repase ti ma kafe a. Pito w te fè sa, men w te gen Jezi. Li repase l, byeneme, pou l bay chak timoun yon ti biswit 5 kòb, epi kounye a pou l sove lavi l. Ebyen, se pandan misye ap vin sot nan dyab la, manman an te anndan kay la, manman ap sot anndan kay la, pral nan kizin nan. Pandan manman an bay misye do, misye gade l wè do manman an make 30. Kèl desepsyon, byeneme. Misye sezi. Madanm misye te anndan kay la, l ap soti, misye gade gwo pil vant la, l wè l make 55. Waw, byeneme, kè koupe. Misye pa gen lekouraj pou l di pèsòn moun bonjou. Li nik antre anndan, l pran yon ti chèz, li mete nan mitan papòt kay la, l ap kriye, de ran dlo nan je. Se si e sèten, pou li menm, manman l mouri, madanm li mouri. Kounye a, misye ap kriye. Epi, se pandan gran frè a te soti, li konnen misye soti nan dyab, l ap vini pou l wè sa misye jwenn. Lè l pa jwenn misye ap kriye, l mande misye, sa w genyen? Misye di, a, tèt chaje. Li di, kwè m konnen w soti, ou pa jwenn anyen? Li di, m jwenn wi, men sa m jwenn nan elas. Li di, kòman elas? Li di, sa m jwenn nan, m wè l make nan do manman m, nan vant madanm mwen. Li di, a ki koze manman ak madanm sa? Sa vle di gran frè a tyen, ke manman mouri, ke madanm mouri, li menm li rich. Li di, enben ban mwen si w pa bezwen m. Ti frè a lonje papye a ba li. L ale, l bote 30, 55 nan mezi bank bòlèt li kapab. A midi, se te yon tiray Nouyòk, a midi, radyo a di 30 premye lo, 55 dezyèm lo. Misye leve radyo a, l blo, li kraze. Misye rele anmwe, li di m pase. Vous écoutez Byeneme, ou pa ka soti san Jezi. Byeneme, pandan misye tèlman kontan, epi se te sou lame Dayiti, misye al chache yon seri de chèf ki te zanmi l, li vini, l al bote tout lajan yo. Dyab la pa kite yon bank dwe l yon goud, li ranmase tout lajan, li vin lakay li, li fè yon pil, li regle yo, li bay chèf yo sa l ap ba yo, epi l al rankese lajan sa yo nan yon kwen tankou se lè w ap ranje kola nan izin kola. Epi, misye ale, lè l fè yon ti kouche, l al repoze l, manman an te fin koule ti ma kafe a, li gen yon ti men diri kreyòl, m kwè tout moun konn sa yo rele diri kreyòl, ti diri peyi Latibonit yo. Manman te gen yon ti men diri kreyòl. Manman ale l pran menm moso chodyè l te fè kafe a, l panche l, li mete yon ti dlo, pa gen lwil, pa gen epis. Li lage yon ti dlo, li mete yon ti grenn sèl, epi l annik lage ti men diri a pou sove lavi timoun yo. Epi, se konsa ti men diri a vin kwit, ou konnen manman, zantray matènèl, li pa pèmèt ke l ka manje l pou l pa ofri pitit la. Epi konsa, mesye sa kouche sou kabann nan, milyonè pa erè, m rele sa, paske misye pa t sòti, men se li menm ki rive reyalize, yo rele sa milyonè pa erè. Epi sepandan misye kouche, l ap dòmi, epi manman an separe ti diri a, e gon bagay yo rele soukoup, m pa konn si nou konnen l jodi a, nan tan lontan, soukoup, epi manman pran ti soukoup, mete yon ti pwent kiyè, epi ti soukoup la ka lajè yon CD, epi l mete yon ti pwent kiyè, epi kounye a l pote l al souke milyonè pa erè a pou l mande l si l ap manje. Lè l gade wè misye di, li di, o, kilè l dòmi pou l gentan di sa? Misye te kouche sou vant, manman gon ide k di l vire l sou do. Pandan manman vire l, lè manman gade anba vant li wè yon tòkèt koulèv. Men wotè tòkèt koulèv la, woy, manman sezi. Manman wè koulèv la, l wè ke koulèv la, l wè rès kò, men l pa wè tèt koulèv la. Koulèv la menm ki te anndan fwa misye tèt koulèv la te ye, l ap manje fwa, l ap manje fwa di, fwa mou, l ap bwè san. Epi santi yon van frèt k ap vante l, misye t ap chofe li, manman an vire l. Misye, li santi yon van frèt k ap vante l. Sa w tande a byeneme, koulèv la rale sèt tèt, sèt lang, sèt grenn je a sot anndan fwa misye. Li franchi l sou manman an, choup! Epi menm kote manman rele, woy! Manman rele. Koulèv la fè voup, li kouri. Se te kay pay tèt kann alepòk. Koulèv la antre anndan yon fetay. L al sere asware pou l manje moun yo. Ebyen, se konsa sitiyasyon te vin vrèman difisil e pou moun yo. Se konsa sitiyasyon te vin difisil pou moun yo. Ebyen, byeneme, sa vrèman fè koulèv la te vin tounen pou te vin manje moun yo, men garanti ke moun yo te genyen e ke se konsa eleman sa k te mouri a, ebyen, manman sa a te pran yon asyèt blan mete sou vant li, paske lajan yo te gentan ale. Manman pran asyèt blanch mete sou vant li, pou chak moun k ap pase sot nan mache lage, alepòk la se te 25 kòb goud eka, 10 kòb. Lè yo reyini ti kòb la, l pa ka achte yon sèkèy, yo voye yon mesye yo rele Èlman ki te konn fouye tanbou, al koupe de bout bwa gonmye pou fè yon bout madriye, mete eleman sa a, mete kòt kabann, mete l kouche. Pou antèman te fèt, pandan y al chache yon pè savann, pè a vini, l ap di, Sent Mari Mè de Dye, priye pou lam dèt sèvitè de entèl trepase. Epi te gen de nèg ki te konn pote sèkèy. Lè pè a fin di sa l ap di a, nèg ya leve sèkèy la, vid, yo pa wè mò. Sèke nan mitan tout moun la, mò a disparèt. Ebyen, y ap chache mò a anba kabann, chache l anba tab, Epi finalman, lè m gade, m wè misye avèk yon ti sak zorye anba bwa l, ki gen twa rad ladan l, li vini, l ap mande m wout pou l pase pou l al nan chanm barak. Sa te tèlman terib, lè manman an te wè sa, manman endispoze. Epi pandan manman endispoze, yo chache fèy fwote li, pase ti alkòl, lè manman vin revini, li di, mezanmi, m pa ka sipòte pou sa m wè k pase la, m pa konn sa k ap vin dèyè, ban m Jezi. Sèke byeneme, solisyon an se Jezi sove m. Kèlkanswa pwoblèm, difikilte, se Jezi sove m. Ebyen, byeneme, se konsa, vrèman, manman sa a te reyalize se Jezi. Li te pran madanm mesye a, li te pran timoun yo, li asepte Jezi. Mesye sa ki t al nan dyab la, li menm, li te gentan sove, l pran raje pou li. Lè l tande yon chan k ap chante, se chan Bondye, li tounen. Lè l vini, li di, ban m Jezi. Ebyen, li te pran Jezi. Ebyen, nan sware, koulèv la tounen pou l vin manje moun yo. Lè l vini, jwenn tout moun sa yo gentan sènen ak Sentespri, kay la an fe de flam, Sentespri vrèman briye sou moun yo. Dyab la pa t ka manje moun yo paske yo te deja anba gras Bondye. Ebyen, papa yo ki pa t pran Jezi, papa te kouche nan yon depo, koulèv la pase nan depo a, li jwenn depo a pa gen dife sou li. Sèke sesi e sèten, Sentespri se nan moun ki a Jezi Sentespri ye. Ebyen, li jwenn ke papa pa gen Sentespri avè l, ebyen, koulèv la di malfini pase, l pa jwenn pou l la pran pay. Koulèv la pike papa, li manje l. Solisyon an, byeneme, se Jezi de Nazarèt. Bagay nan lavi ki kapab fè moun sezi. Vous écoutez Radio Phare. Radio Phare, la radio de l'Évangile. Wi, nou remèsye chak moun ki chwazi pou kapab koute CD sa. Ke CD sa kapab yon avantaj pou nanm ou, o pwofi de wayòm syèl la. Ke CD sa kapab beni tout fanmi ou. Ke CD sa kapab ede ou konprann ke poukisa Bondye te kreye w sou latè. Paske CD sa pa sòti pou fè kè pèsòn moun sote, li pa sòti pou fè pèsòn moun atriste, okontrè, se pou fè chak moun konnen ke sa w plante se li w va rekòlte, eritaj ke w kite pou pitit ou, e se li ki va vrèman fè l grandi e se li ki va kokobe l. Ebyen, kite m di w, m swete ke ou chwazi pou w kapab bay pitit ou eritaj sa, Jezi de Nazarèt. Se te zanmi w, frè w, Evanjelis Isnardin Bernardin, e ke ou tande ki te fè 14 an anba dlo, ke Bondye resisite li, ki vrèman prezante w CD sa, e ke m kapab konprann ke sa k ap pase sou latè, anpil kè kapab twouble, men pa bliye ke ou gen yon sèl moun ki kapab retire w nan sa w ye a, se Jezi de Nazarèt. Kenbe fèm, pa dekouraje, sa se premye volim nan, dezyèm volim nan dèyè l pa two lwen, a swiv, l ap rive sou ou. Mèsi, mèsi, ke Bondye beni.